Mwen se Adler Thomas, mwen se yon chimis, se fòmasyon de baz ke m genyen, se Faculté des Sciences ke mwen te fè lisans an chimi sa. Mwen fè yon master an eau et environnement, toujou nan Faculté des Sciences. Aprè sa, mwen te travèse ale Bèljik pou mwen te al pran yon fòmasyon sou gestion de laboratoire chimie. Men depi 2012, MIT ap travay avèk pwofesè k ap anseye ann Ayiti pou mete baz pou ke matyè syans yo, yo anseye an kreyòl. E depi lè sa a, mwen avèk MIT, nou rankontre e a chak fwa MIT yon kote, mwen menm mwen toujou la pou m pote men fò pa m, kouraj pa m bay pwogram sa a. Pwogram MIT Ayiti a, se yon ranfò, se yon, kòman mwen ta kab di sa, se yon koulwa ke elèv ann Ayiti genyen pou yo kapab rive konprann matyè ke pwofesè yo ap anseye, jan n di l lan, syans yo, pa egzanp, matematik, fizik, byochimi, pou yo kapab rive konprann konsèp sa yo, diferan konsèp yo, pi byen, paske se de lojisyèl ke nou aprann manipile e itilize kreyòl pou nou eksplike elèv yo bagay sa yo. Donk, se yon pwogram ki ap fè pale anpil de li aktyèlman nan peyi Dayiti e tout elèv temwanye ke aplikasyon leson MIT yo pote amelyorasyon nan sistèm edikasyon peyi a. Ou jwenn anpil moun ki ap dirije jounen jodi a fakilte oubyen gwo lekòl yo, yo se de moun ki pale kreyòl, men ki pa metrize fason yo ekri kreyòl. Se deja yon barikad ke moun sa yo, yo genyen. Tankou dènyeman, m t ap pale avèk pwofesè DeGraff e ke m te di l, ki rezon ki fè moun ki nan tarif laj pa l, m pa jwenn tout kapab rive pale e ekri kreyòl. Bon, li t ap eksplike m ke sa a chita sou aplikasyon an ke moun yo pa genyen, yo pa gen abitid lan. Se youn nan rezon ki fè sa. E ou vin jwenn anpil direktè lekòl jounen jodi a, e pwofesè tou ki nan tarif sa, yo kont itilizasyon lang kreyòl la. Se pa ke yo gen yon pwoblèm avè l. Si w ta rive lakay yo, w ap jwenn se kreyòl yo pale. Poutan, kou yo rive lekòl la, yo pretann ke se fransè y ap pale. Konbyen nan elèv y ap anseye yo e ke yo rive konstate lè y ap pale fransè, lè y ap fè kou yo an fransè e ki rive patisipe tankou si yo t ap fè l an kreyòl? Nou menm nou fè eksperyans lan e nou rive wè. Se tout bon vre, lang manman w ak papa w la, se li k kore edikasyon ke w ap resevwa a. An nou anbrase mouvman MIT Ayiti a. An nou mache avè l. An nou pote efò pa nou vini, menm jan avèk mwen, menm jan ak tout lòt kolaboratè ki ap anseye nan pwogram MIT Ayiti a, oubyen ki ap itilize zouti MIT Ayiti ap bay pou pote yon chanjman nan edikasyon, nan sistèm ke peyi a ap anseye timoun yo. Mèsi. Mèsi.